Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa e ki kote w ap gade videyo sa. Pou ou menm k ap gade videyo sa pou la premyè fwa, non pa m se Money Simson. Si toutfwa ou poko abòne sou chanèl la, pa ezite fè sa. Abòne, pataje videyo a, like, kite yon kòmantè, di m si w renmen travay ke m ap fè a. Ok zanmi m? Fans mwen yo. Ok? Konsèy ke m pote pou nou jodi a, se sou maladi k ap fè aktyalite a. Maladi ki fè moun pè moun nan. Menm bèt arive pè moun. Lò, sitou lè w estène. Lontan, lè yon moun te konn estène, yo te konn di moun nan Bondye beni l. Kit li te timoun, kit li te granmoun. Kounye a, jounen jodi a, depi yon moun fè estèm, yo di w pa vin fè kaka la non. Oubyen, moun nan, si moun nan te chita bò kote w, li fè de pa. Lè w gade w pa wè moun nan, ki kote l fè ak ki kote l pa fè. L ale. Paske l pa vin ba w kontamine l. Li pa bezwen konn si w malad a si w pa malad. Sa vle di, fòk moun nan fè pridan. Moun nan pa ta vle pou l kontamine. E sa pa vle di lè yon moun estène, lè yon moun touse tou, ke se maladi a l genyen. Ou konprann? Men maladi sa tèlman ap fè ravaj, maladi a fè moun pè moun. Maladi a fè moun pè moun, menm bèt la tou. M ap gade yon videyo kote yon fi touse, te gen yon chat, chat la pete boulin. Menm bèt la wi, pè moun, m pa bezwen di w anyen ankò. Tèlman maladi a fè moun pè moun. Tèlman maladi a egzajere. Ok? Konsèy ke m pote pou nou, mwen vin di nou swiv règ ijèn yo, lave men nou avèk dlo ak savon, pa pale fas a fas avèk yon moun, lè moun nan ap pale, bay moun nan ka. Sa pa vle di ke se imilye w ap imilye moun nan non. Jous w ap pran de prekosyon. Paske moun ki gen maladi a, anvan yo dekouvri moun ki gen maladi a, lè moun nan kontamine, se pa menm moman ke moun nan atrape viris la, se pa menm moman moun nan malad. Li pran di tan anvan pou maladi a devlope kay moun nan. Sa vle di ou pa konn moun ki enfekte avèk moun ki pa enfekte. Sof ke w ap pran de prekosyon. Ok zanmi m yo, lave men nou byen lave avèk dlo ak savon. Gen moun tou ki fè jounen nan lari, moun sa a, se pa chak kote l pral rive, l pral jwenn dlo avèk savon pou l lave men l. Moun nan pa ka mache avèk yon bidon dlo avèk yon bout savon oubyen yon savon la, savon twalèt nan pòch li oubyen nan valij li pou l ap, chak kote l rive l debouche boutèy li, l pran savon li lave men l. Non, sa e kòmsi sa se yon esklav. Ou vin esklav yon bagay. Ok, sof ke m konseye nou achte alkòl. Ou wè ti alkòl sa? Men ni. Gen pi gwo, gen pi piti, gen gwo bidon ou kapab met lakay ou ka fè yon pakèt tan. E ti bidon sa tou, yon moun ou kapab achte l ou met nan valiz ou, ou ka foure l nan mouda pòch ou tou. Sa ka rive ou rankontre avèk yon zanmi w, akoz ou pa gen abitid, ou pa gen abitid kout bwa, paske kounye a se yon kesyon de kout bwa, se yon kesyon de kout pye. Hey, gade yon maladi, maladi sa fè tout moun vin alamòd. Wouyy! Ou jous fin bay moun nan lamen, epi lè w rive pi devan, w di, kèt, m bliye si kowonaviris ap fè aktyalite wi, gade m bay entèl lamen. Kòm ou chonje ou te gen ti bidon alkòl sa nan pòch ou oubyen nan valiz ou epi w rale l. Ou di bon, m gentan bay entèl lamen, m pa konnen si entèl pa gen la, si l pa genyen l, ban m bay men. Men, ou pran alkòl ou. Si toutfwa moun nan te enfekte, ou lave men w avèk alkòl ou. Ou ka jwenn yon ti solisyon, ou ka jwenn yon ti pwoteksyon. An atandan ke ou rive lakay ou pou lave men w, alkòl la li trè bon. M konseye nou achte alkòl. Lè w lakay ou, ou sot nan twalèt lave men w. Gen moun ki konn sot nan twalèt ki pa lave men yo, gen moun ki konn al pipi. Yo di, ay pipi, m pipi e pa twalèt, m twalèt, m pa t pase papye ijenik nan dèyè m, m pa bezwen lave men m. M konseye nou toujou lave men nou avèk dlo, avèk savon pou pwoteje tèt ou. Se pa sa ki. pi gwo pwoteksyon an, men pi gwo pwoteksyon an, se Letènèl dèzame ki bay pwoteksyon. Ok? Ou menm ki poko konvèti, asepte Jezi, paske Jezi pa lwen tounen. Se pa yon sèl peyi ni de peyi k ap boulvèse aktyèlman la. Se tout mond lan nèt. Poze tèt ou kesyon, di sa k ap pase a, èske se yon bagay ki, èske se yon ti bagay piti oubyen se yon gwo bagay? Èske se pwofesi k ap akonpli oubyen se pa pwofesi k ap akonpli? Poze tèt ou kesyon, di èske vi m ap mennen an, èske l nòmal pou m kontinye viv konsa? Èske l pa li lè, li tan? Èske lè a pako rive pou m asepte Jezi? Depi jodi a menm, ou menm ki pral gade videyo sa, poze tèt ou kesyon, kanpe devan yon glas, gade w, si fason w ap viv la, si konpòteman ke w genyen lakay ou a, èske li fè Bondye plèzi? Èske ou pa ta sipoze fè yon wòl de fas nan lavi w? Èske ou pa ta sipoze remèt Bondye lavi w akoz de tout sa k ap pase? Lè w reflechi, lè w ap imajine pou wè sa k ap pase nan mond lan, pou wè yon maladi ap boulvèse tout mond lan, pa gen yon peyi ki an pè. Tout moun se evite moun, tout moun pè pale ak moun, tout moun. Bon mwen m pa kache di w mwen menm, se komès m fè, se vann m ap vann. Gen moun ki konn ap mande achte yon bagay. M pa ka konn sa moun nan ap di m nan, moun nan fè m. M di ke? Moun nan fè m. Moun nan pè ouvè bouch li pou l pa nan sa. Wouyy! Lè konsa m konn ri. M ri paske m wè tout moun vin bèbè. Kowonaviris fè tout moun bèbè. Moun yo bèbè, yo pale an siyon. Lontan lè yon moun te konn bèbè, lè yon moun wè yon moun ki bèbè k ap pale an siyon, l te konn ri. Kounye a tout moun bèbè. Tout granmoun bèbè paske yo pè ouvè bouch yo ak moun. Depi yo pase yon kote yo wè 5, 6 moun reyini epi y ap pale pale, yo pè wi, yo anvi kouri. Yo anvi kouri tèlman mond lan ap boulvèse. Lè w reflechi, lè w ap gad bagay sa, lè w ap imajine bagay sa, pou w pa ta remèt Bondye lavi w, hey! Ou menm k ap gade videyo sa, lè w fin gade videyo sa, poze tèt ou yon kesyon. Di èske sa demwazèl la di a, èske se pa vre? Èske m pa ta fè sa vre? Èske mond lan e pa fini l ap fini? E sa poko janm anyen non, sa poko janm anyen. Sa k gen pou pase, sa k gen pou rive, sa se tokèt la. Si w poko ka pran tokèt la pou w met sou tèt ou, e chay la, kòman w ap fè leve l? Ebyen pou w ka leve chay sa, se asepte Jezi paske se sèl Bondye ki ka ede w pote chay sa. Aprè Bondye, pa gen lòt ankò. Ok zanmi m yo, se te avèk nou Moneis Misol, ou menm ki pral gade videyo sa pou la premyè fwa, si w poko abòne sou chanèl la, pa bliye fè sa. Abòne, pataje videyo a, like epi kite yon kòmantè. Di m si w renmen travay m ap fè a. Ok, se te mon zanmi nou Moneis Misol. M ale, n ap rewè lan yon lòt videyo. A la pwochèn!